Bonswa, non pa m se Mistè Anbobi. Yo di m se kokorat, yo di m se vakabon, m se moun serye. Anvan m kòmanse, m ap salye tout dyaspora yo, m ap salye tout oditè, m ap salye pèp ayisyen. Pou m di konsa, mwen menm m se youn nan jèn ki gen 25 an depi m ap dòmi sou moso katon, m ap dòmi sou vye dra santi. Kòb dyaspora yo ap envesti anndan peyi a, ki pase mal la, e pou y al mande jistis. Pi fò nèg k ap frape nan geto yo, e pwofesyonèl yo ye. Twòp sant ki bati sou sòl la, ki pa fè anyen pou nou, jounen jodi a pi fò jèn gason gen zam nan men. Mwen menm, m te konn ap di, viv Ayiti mizè pi rèd, m pa di sa konsa ankò. Zewo, zewo entolerans, latè wonn kòm yn boulè la 40 mil jèn ki tonbe nan tou. Kiyès ki akòz sa? Jou peyi sa mete l sou men l, mesye! Pa kite anvan 2022 rive, ti jèn gason ki soti nan katye popilè yo, egzanp Lasalin, Fò Touwon, Dèlma 2, Site Solèy, nan Tokyo, sou Bèlè, tout kote nan kapital la. Mesye! Ou wè sa k pral gen la? Sa k pral gen la, e jenès la k pral fè l wi. M pa di jenèf la. Jenès la. Avantaj, bon, yon mesaj m ap bay. Si m ka travay, m pa jwenn djòb, m pa nwi pou m kenbe manch long, men lè m pral, men lè m konnen m pral mouri sou pil fatra. Si m ka travay, m pa jwenn djòb, m pa nwi pou m kenbe manch long, men lè m konnen m pral mouri, m pa antere. Ou wè, Leta ayisyen, lavi jèn gason nan peyi Dayiti, dyaspora yo, Avoka yo, gade, pa kite l vin twò ta. Voye yon dlo sou jenès la mesye. Sa nou wè k ap fèt anba lavil yo tou se rans. Manje avèk travay e bagay ki pral voye pi fò jèn gason al nan lanfè. Manje al travay. E sa k pral voye pi fò jèn gason al nan lanfè. Gen nèg k ap travay 30, 40 mil dola k pral lakay yo a 10 mil, 15 mil dola chak jou lakay yo. Ou menm kòm jèn gason ta renmen travay li mèt 400 goud, 500 goud pa jou ou pa kapab. M konnen pi fò nèg ki gen manch nan men yo pou jèn gason genyen l. Ou pa gen kran. Nèg ki gen zam nan men yo. E pou jèn gason genyen l, ou pa gen kran. Anvan m di w sa m ap di w leta pa bay jèn gason travay. Yo pa menm konn kòman pou yo ban n manje menm. Nan zòn kote m ap viv la mwen menm m oblije wanted. Sa fè m wanted. M nan 3 wi. M poko pot tèt mwen ale menm nan tou a. M ap salye tout jeneral anndan peyi a ki kanpe nan geto yo. Mesye! Gade! Pa obeyi! Pa obeyi, ou konn sa k fè sa? Depi nou obeyi, nou pral mouri mal oubyen gade. Penitansye kounye a yo pa bay manje. M ap pwofite salye tout prizonye yo, tout staf pati politik ki anndan prizon yo, avèk tout staf moun ki te konn ap panse a jenès la. Mwen menm, ane sa fè m 25 an nan lari, m ap pwofite salye Louko Dezi, paske m gen pou m al fete 25 an. Depi m ap viv nan lari, kay Louko Dezi. M ap mande Bondye, depi se jounalis k ap travay anndan peyi sa, pou yo wè prèv peyi sa. Paske jenès la pa kapab. Kisa k ka fè yon jèn gason kè l kontan e sèl travay. Mwen menm mèt di w, m gen kran men menm si m gon manch long nan men m gade. Pou m fè 30 40 moun mache devan m. Dèske e pitit leta m ye, m gen dwa pou m di sa m vle. M soti nan geto, m gen dwa pou m di sa m vle. M ap viv nan lari, travay pa fèt pou mwen. Edikasyon pa fèt pou mwen, dayè m pa t konn al lekòl nan vi m. Se yon nèg ou ta vle m al lekòl pou ou, fòk ou ta peye m chak jou. Sa k fè sa? Paske moun ki te mete m lekòl la, li te rele Doktè Jobert Aristide, li te timoun Se Lavi. Mesye! Twòp jèn gason ki gen pwofesyon nan men yo k ap viv anndan geto. Filozòf pa soti Petyonvil. Filozòf pa soti nan mas kote gade nèg ap gaspiye lajan pou dan ri. Mwen menm, ou wè pou tray m pase nan vi m, m di sa, Leta! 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 Ou konn sa k pase? Mas pèp, jèn gason k soti anba lavil yo, on lè gade w ap vini avèk travay, y ap di w non, m p ap ka rive nan kafou sa, gade l p ap bon pou mwen, m ka mouri. Anvan l twò ta, e pou Leta pase Lasalin, pou l di gen travay. Pou l pase nan Tokyo, pou l pase Bèlè, pou l pase Lise Maten, pou l desann gade nan ti bwa Gran Ravin. Jeneral yo kanpe, gade, jeneral yo kenbe la. Kenbe la wi. De ki jeneral w ap pale? De ki jeneral w ap pale? Depi se jeneral k ap konbat anndan geto yo. Kenbe la. On sèl bagay, gade. Respekte pi gran yo pou nou ka viv, nou menm jenès la. Pa gen lavi pou nou. Si m byen konprann, ou mande pou nèg geto yo pa remèt zam ki nan men yo a. M pa di pa remèt zam. Paske gade, e nan lari a ki bay tout moun yo, ki jan de moun yo ye. Pwofesyonèl, avoka, enjenyè, achitèk, ebenis, fewoni. Gade, e pou dyaspora yo met tèt ansanm. Ki fè dyaspora yo pa ka antre vin isit? Lè dyaspora ap swe lòt bò, yo bay lajan yo pou ede jenès. Moun ki bati sant, ki te konn ap bay de twa mamit diri pou kwit, y ap rasanble 150, 200 jèn gason pou manje twa mamit diri. Kounye a ki gen machin anba bounda yo. Toujou gen jèn k ap viv nan lari, mwen m ap fè vi lari depi lè m gen 10 an. Men kounye a la m gen 35 an. M gen pwofesyon nan men m m pa ka viv. Kounye a la si m vin gen yon manch nan men m, kiyès ki ka pran l nan men m? Jèn gason bò lakay mwen mete moun ted. Lè w pale de pwofesyon, ki pwofesyon ki nan men w? M fè fewoni. M se pitit pitit Don Bosco. Dayè gade, depi w, mon enfòmasyon, depi yon moun ou met pitit ou nan lekòl Don Bosco, ou gen yon Lesentespri k briye sou li. Depi l respekte Bondye, l ap konn yon bagay kanmenm. Menm lè l ap soufri, l ap jwenn yon espwa kanmenm. Men ou konn sa k pase Leta? Jèn gason pa kapab ankò tande. Men 3 djòb ki gen anndan peyi a. Chaje machin, pote bous, sa k fè bayakou. Nou tande dyaspora yo, nou tande pèp ayisyen, nou tande pèp la. Alò, pèp ayisyen se yon pèp ki egare. Nou gen Mona, Mona Beurre li menm ki Etazini, ki remande w ki pwofesyon? M fè fewoni. M fè fewoni. Moun ki akòz mwen nan lari a, e Caritas, Don Bosco, Madam Huguette, ki se madan Serafen, e li ka kòz pi fò jèn gason antre nan geto. E pou leta al mare madan Serafen, e pou leta antre anndan Salezyen, e pou leta antre nan Don Bosco, e pou leta antre nan Caritas. Ou konn sa k pase? Sa k ap fèt, gade, depi se jèn ou wè ki rete nan lari a, gade, pa vle antre nan geto, e jèn gason, gade, ki kwè nan tèt li, k renmen peyi a, gade, ki tou prèt a pote tèt li ale pou l antre nan geto yo tou. Alò, si gen yon moun ki vle ede m, si gen yon moun ki vle fè yon bagay pou mwen, pou m travay sou metye m, pou zam pa vin nan men m, m gen pou m al fete 25 an depi m ap viv nan lari, kay Louko Dezi. Lè sa n ap wè m daplan, donk e sa k posib la n ap fè l pou mwen, paske m pa mache a telefòn. Gade, si m gen yon kòb, gade, e pa telefòn m pral mache avè l, menm manje pa fasil, pa fasil pou mwen. E nan fatra m ap viv. Alò, m konnen, gade, jou gon leta serye, gon jistis serye, depi e jèn k ap viv nan lari, leta pral jije yo a fanmi yo, leta pral jije yo a peyi a. Mesye, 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 viv Ayiti! Mizè pi rèd. Lè n met tèt ansanm n a konprann.